goute. Mwen fè byen bwòde. Chita byen bwòde anndan. Byen bwòde. Bonjou, bonswa, kòman nou ye, n anfòm? Jodi a la, m pral reponn kèk kesyon pou nou. Pa bliye pou nou ancheri videyo a, love videyo a, mete kòmantè anba videyo a. M konnen nou renmen m, mwen renmen nou tou. Se nou menm pou ki ankouraje mwen, m ap ankouraje nou tou. Ban mwen yon love nan videyo a. Ancheri videyo a, love videyo a. Bizou videyo a. Ok. Depi kilè m antre Ozetazini? M antre 2016. Konbyen pitit mwen genyen? Mwen te gen 6 pitit, m pèdi youn, m rete 5 pitit. Kote m soti Ayiti? Mwen soti Akayè. Akayè mwen soti. Basent. Èske m gen pitit gason? Wi, m gen pitit gason. M gen pitit gason. Mari, m pa gen mari. Mwen pa gen mari. Ki manje m renmen fè? M renmen kwit bannann, bouyi bannann avèk pwason, pwason gwodsèl. Bon pwason gwodsèl. Ok, ki laj m genyen? M gen 61. 61 an m gen. Rose pa premye pitit mwen. Rose se dènye pitit mwen. Ok, dènye ke a. Dènye ke a. Ki sa k pouse mwen ki fè m ouvri chanèl mwen an? Lè mwen ap gade sou YouTube, mwen wè moun yo renmen Rose sou chanèl li a, m di enbyen Rose fon ouvri yon chanèl pou mwen, epi Jinèl di Rose ouvri yon chanèl pou manmi an. Anpi Rose tou ouvè chanèl la pou mwen. Ou wè menm menm pale m pa konn pale byen, men antoulèka m degaje m. N a met kòmantè anpi pou m ka konnen ki sa pou m plis enterese. Ankouraje m. Ok. Konsèy m ta renmen bay jenès k ap gade m yo, ki ancheri videyo m yo, m ta renmen pou yo ta gen bon etid nan tèt yo lè y al lekòl, epi pou yo fokis nan lekòl yo, pou yo aprann lekòl yo, demen si Dye ve, pou yo te ka vin yon moun demen, pou yo ta ka jwenn yon bon travay, epi pou yo ede tèt yo, pou yo itil tèt yo, anpi pou yo itil fanmi yo. Kote papa Rose, poukisa m pa ansanm avè l? Depi lè Rose te piti, pase se Ayiti m te fè Rose, se Ayiti m te fè Rose. Papa pitit mwen te gitan vin bò isit, mwen menm m te Ayiti, se Ayiti m fè Rose. Epi m vin pa avè l ankò. Ki konsèy m ka pote pou yon manman k ap elve pitit li san papa? Konsèy mwen ta bay yon manman k ap elve pitit li ki pa gen papa, m ap di manman pa dekouraje ak lavi, l ap fè komès, epi l ap met pitit li lekòl, l ap bay pitit li bon edikasyon, l ap mete pitit li chita, l ap pale avè l, l ap di l konsa, ey, se ou pa gen papa, se mwen k depanse lajan m mete w lekòl, m al travay, m mete w lekòl, lè m pale w, fò w tande. Se konsèy sa m te ka ba nou pou nou di pitit nou. Paske lè w ap redi travay, lè pitit la pa gen papa w ap redi travay, fò timoun nan konnen demen si Dye ve pou l sipòte w. Demen si Dye ve lè timoun nan gran pou l vin sipòte w, nou menm tou, ou menm ki manman, fò w toujou ankouraje mete l lekòl. Pase lekòl la se yon gwo edikasyon li ye, menm si ou pa Menm si ou pa ba l, ou pa ba l tè, ou pa ba l anyen, men depi l gen yon ti konesans nan tèt li, gen kote l ka rive, li ka viv. Ok, èske m gen Jezi nan lavi m? Mwen poko gen Jezi, men m toujou al legliz. Ki jan m santi m? M santi m fyè, m santi m kontan, m santi m gon jwa. Pase lè w wè tout moun dèyè w, sa vle di ou gen moun dèyè w. Ou an chante, ou gen moun dèyè w. Se avè nou m ap mache. N ap mache avè m, m ap mache avèk nou tou. Ok, m kontan. Ok, mèsi paske nou te gade videyo a. Mete kòmantè, an cheri. Bye bye. Na tande nan lòt videyo. Pase bon apremidi. Bye.